Mande Bondye, kiyès moun ki kanpe, ki vin preche levanjil aswè a? Amen. E pou avanse, non pa mwen se frè Johannes Sévère, nou marye, nou an fanmi, e nou, Bondye ban nou de anfan, nou kapab jere pou li. N ap mande w ede nou priye pou nou kapab kenbe levanjil, kenbe angajman nou jiskaske Jezi Kris retounen vin chèche nou. Tousuit, m envite w kanpe, nou pral li de vèsè e nan pasaj ke yo te ban nou an, se nan Aje, premye, vèsè 4 a vèsè 5. N ap li de vèsè sa yo, men anvan nou li l, nou mande pou legliz la kapab ban nou tèm revèy ki ap trete aswè a. Aje premye, vèsè 4. Kijan nou fè pa wont rete nan gwo kay nou byen alèz, epi nou kite kay Bondye a tou kraze? Ok, nou gentan li premye vèsè a, kounye a n ap li dezyèm nan. Dezyèm vèsè a di, Bon, kounye a, men sa Senyè ki gen tout pouvwa a di, Kalkile byen sou sa k ap rive nou la a. Mèsi, pawòl Bondye w kapab chita. Amèn. Daprè lekti ke nou sot fè la a, se nan Aje, Bondye pale ansanm avèk pwofèt Aje pou pale ansanm avèk Zowobabèl, enben, pou l kapab bay Jozye mesaj ki kapab bay pèp la. Aswè a, Aje pa la, eskize, Zowobabèl pa la, e pèp Izrayèl pa la. Men, nou menm ki la aswè a, nou se pèp Izrayèl pa la lafwa. Bondye beni w. Anben, Bondye pale ansanm avèk pastè nou, e Roland, epi pale tou avèk pastè Denis Alexis, pou nou kapab bati kay Bondye a pou li. Bondye beni w. Lekti ke nou sot li pou w la, nou tire yon sijè de pwen. Sijè a di, Aji konfyans ou pou nou kapab bati kay Bondye a. Bay moun bò kote w la nan men di sa, Aji konfyans ou pou nou kapab bati kay Bondye a aswè a. Se sou pou nou kapab bati kay Senyè a. Premye pwen an di, Kalkile sou sa k ap pase nou kounye a. Kalkile sou sa k ap pase nou kounye a. Dezyèm pwen an di, gen kondisyon pou bay pou beni. Aswè a, ou bezwen konnen gen kondisyon. Nan kondisyon pou bay la pou beni an, ou bezwen konnen aswè a. Poukisa nou aji, nou ajoute konfyans sou tèt sijè ke legliz la ap trete? Paske pa gen anyen pou fè pou reyalize l. Si w pa gen konfyans, ou pa ka reyalize. Se sa ki fè nou ajoute konfyans. Sa fè m santi avèk konfyans legliz la genyen, pastè a genyen, kanmenm y ap bati kay Bondye. Men si yo pa aji konfyans yo, yo pa ka ba, yo pa ka bati. Se sa ki fè nou aji, nou ajoute konfyans. Pou w sove, fò w gen konfyans. Se sa ki fè aswè a nou ajoute konfyans. Pou fè sa ki byen fò gen konfyans. aswè a nou ajoute konfyans. Nou vin di w aswè a pou w beni tou nan sa w bay la, fò w gen konfyans. Konfyans. Bondye beni w. Amen. Pou w kapab beni nan sa w sot bay la la a, fò w gen konfyans. Yo rele Abraram papa lafwa. Labib di nou, se paske Abraram te gen konfyans nan Bondye ki fè lè Bondye te di Abraram al ofri Izarak ba li kòm sakrifis, ebyen, Abraram pa t ni sezi ni sote, epi l met Abraram devan, epi l al ofri l. Men ki sa k te fè sa? Se konfyans ke l te genyen nan Bondye. Men aswè a, pou kay Bondye a ka bati, pastè a bezwen aji konfyans li, epi fidèl yo bezwen aji konfyans. Pou nou sòti nan lweyal, aswè a, ou bezwen aji konfyans. Se sa ki fè nou ajoute konfyans. Amen. E pou bati kay la, fò gen konfyans. Pou eritye syèl aswè a, fò gen konfyans. San konfyans, ou pa ka rive. Ou pa ka kalkile sou sa k ap pase nou la. Li se bon bay. Wi, wi, wi. Li se bon bay. Men lè w fin ba l la, ou di se pou pastè w bay. Nou menm ankò nou fè sa nou bay la pa sinifye anyen. Nou egrèt sa ke nou bay la. Pafwa w fin bay 50 goud la, w ap di, a si m te konnen m pa t ba li pase nan kay la pa gen anyen, bagay yo pa bon. E pafwa mari a bay yon ti bagay, Madanm nan te konnen li te nan pòch mari a, lè li rive la li goumen ak mari a pou li. Lè w pa gade kalkile jan n ap viv la. Kalkile. Pafwa byen se vre nou travay, yo pa kòrèk devan zye Bondye. Li te menm rive pi devan pou l di pèp la, Lè nou plante, nou pa rekòlte anyen. Li di nou mete rad sou nou, men nou santi fredi pi rèd. Pafwa mwen avè w, konpòtman nou yo, atitid nou yo, reyaksyon nou yo, pèmèt lè nou bay ofrann nou yo, bay yo pa sinifye anyen. Paske nan Matye 5, vèsè 24, li bay kondisyon ou dwe bay pou beni. Li di si w ap pot ofrann nan la a, epi w pa alèz ansanm avèk frè Limanès, li di pi bon w depoze ofrann nan. Li di se met ofrann nan la, epi al rekonsilye ansanm avèk moun ke w pa alèz avè l la. Epi aprè sa vin bay. Pafwa, e se vre pastè a oubyen lidè yo pase pa devan yo resevwa ofrann nan. Yo resevwa l. Se travay yo, se sa Bondye mande, yo resevwa l. Men, konpòtman w, atitid ou, ou bay byen se vre, ou p ap beni, w ap al di kounye a la se pawòl yo ki nan Bib la ki pa bon, yo pa, yo pa, se pawòl yo ki pa kòrèk devan zye Bondye. Paske Bib la di moun ki bay, sa pa anpeche l vin pi rich. Moun ki peng tou, l ap toujou, l ap vin pi peng, l ap pi pòv. Paske premye bagay ou bezwen fè se bay Bondye lavi w anvan. Si w gon frè la ou pa alèz avè l, ou hang hang ak madanm nan, hang hang ak mari w, hang hang, ou nan diskisyon maten midi swa, ki ofrann ou pral bay Bondye ap resevwa l la? 1. Li di, an premyèman, li di w se mete ofrann nan sou. sou motèl la la, epi al chèche moun ou pa alèz avè l la. Mari w ap moute sou li, ou pa respekte l la. Ou menm se fi la, Labib di mari a se chèf ou. Men gen pafwa reyaksyon ou pòte moun se ou menm ki chèf mari a. Èske lè w vin ba yon ofrann la, ki benediksyon w ap jwenn la? Yon benediksyon w pa jwenn. Gen moun k ap di w nan, k ap tale w, k ap rale w pou pa resevwa benediksyon an. Pandan ou menm, ou se yon moun ki entèlijan, ou se yon sèvitè entèlijan, an ou dwe gen kou entèlijan tou pou w ka resevwa benediksyon an. Abraram te jwe yon kou entèlijan pou l te kapab resevwa benediksyon an. Ki kou l te resevwa? Premyeman, li fè mesye domestik yo mete distans anba. Lè l rive pi devan, kounye a li pran Izaak la pral avè Izaak di, Papa, wi, ou gen bwa, ou gen dife, ou gen epe, men kote li ye a, pou mouton an? Abraram di, Tout bagay nan men bon, tout bagay anba kontwòl bon Bondye. Gen de bagay w ap travèse. Se paske w sou sèvitè Bondye ke w ap travèse l. Ou bezwen asepte sa w ap travèse a pou w kapab rankontre avèk Jezi. Men, fò w si ke sa w ap travèse a ou pa konplis ladan l. E pa w koz. E pa lè w ap travèse se ou menm ki koz, se ou menm ki fè sa. E si atitid ou yo pa kòrèk devan zye Bondye, ann w ap travèse yon bagay ki pa fè Bondye plezi e ki pa nan volonte Bondye. Men lè w fè Bondye plezi, w ap travèse yon pwoblèm, yon difikilte. Anben, sipòte sa w ap travèse avèk konfyans, epi kanmenm Bondye ap pale. Anben, Abraram fin di pawòl sa yo, li di Izaak, dènye kou a se Izaak ki pral mete, ki ta dwe twouble Abraram. Anben, Abraram te gen konfyans nan Bondye, li di Izaak, tout bagay nan men Bondye. Lè bagay yo di pou ou, lè menm madanm nan pa ka konprann ou, men lè pafwa madanm nan wè bagay yo tèlman di, li di mwen pou mwen, m lage sa, m ba sa vag. Se pou di cheri, pran pasyans, Bondye konn tout bagay. Menm mari tou, lè w wè bagay yo di, ou pa ka konprann madanm nan, se pou de jenou atè pou di Bondye. Fè volonte w. Se souple. Se sa l ye. Kondisyon pou dwe bay obeyi. Premyeman, se lavi w ki dwe pwòp. Premyeman, se vi w bezwen remèt a Bondye. Ou ka di w ap bay 10 000 goud, ou ka di w ap bay 20 000 goud, ou ka di w ap bay 50 000 goud pou tanp lan ka fè yon bon avans. Lè w fin ba li, ou menm ankò w pral regrèt. Pou w pa regrèt, se fason ou ba li la. Men si w bay 50 goud, 50 goud ke w bay la, ou ba li avèk tout kè w, ou ba li kòm yon sèvitè, yon moun ki pwòp devan zye Bondye, w ap rekonpanse benefis 50 goud kote ou te bay la. Si Abraram pa t gen yon lavi pwòp, yon lavi kòrèk devan zye Bondye, enben, ofrann nan, Bondye pa t ap resevwa l. Epitou, anvan Bondye mande Abraram ofrann nan, se paske l wè kòman Abraram ap viv. Lè n ap li nan Jak 2, vèsè 14 a kontinye, li di, se paske Abraram te gen konfyans nan Bondye ki fè Bondye te fè l gras, men se paske Abraram t ap fè sa ki byen. Sa fè m santi oparavan, Abraram te gen yon bon relasyon avèk Bondye. Sa fè m santi aswè a mwen avè w, pou Bondye mande nou bagay ki kòrèk, bagay ki chè, bagay ki presye, enben nou bezwen bay Bondye premye plas nan lavi nou. Men n ap li nan menm pasaj sa a m ap di nou la a, nan Jak 2, vèsè 14, n ap kontinye. N ap wè Bondye di li te rele Abraram. Abraram te zanmi Bondye. Bondye te rele Abraram zanmi l. Poukisa? Se paske Abraram t ap fè sa ki byen epi sa ki nan volonte Bondye.